M pral nan yon jaden la. M di nèg yo mennen m manje kann. A, m se nèg ki renmen kann anpil. E pa vye kann blan, sa yo rele kann wozo a non. Kann anana. A, mayo wouj la e pou li jaden an ye. Nou pral distrè nou. Wè tout tè sa? Yon sèl moun wi. E men mèt li. Men mèt tè a. Bay nan jaden la. Nou pral manje kann. A gon rivyè. Gen moun ki lave la tou. La gon gran rivyè k pase. Moun lave. La se au Trou du Nord. Ravin Chal. Tout sa yo pou Ravin Chal. Wi, pi lè w rive w jwenn yon de twa nèg anndan k ap manje kann. Paske w t ap mare yo. E pou rele kazèk wi. Al pran kann, wè la e wout la. Blan. Kraze kann wi gason. Misye rele Blan, misye bon ti chofè. Misye bon ti chofè. Misye kondwi pou nou vini la. Piti sa. Piti sa pa mal. M pa blo monchè, m pa blo. M te di w m pral fè w kado yon kamera monchè. M pral fè w kado yon kamera 4K. Yon Sony ki filme byen klè. Hein? Nenpòt lè m ap vin isit la ankò, m ap tou vin avè l. Si w ka antre tou al chèche Okap pa yon pwoblèm. Non monchè, m ap vini. Kòman? Men kisa w pral fè ak kamera menm blan? Ou pa kameraman blan. E biznisman ou ye blan. Non monchè. Non, non, m ap aprann li. W ap aprann li? Pou fè ki bagay? Pou fè videyo oubyen foto? Atèman. Bon, e nan fanfa m konnen w ye monchè. Non monchè. Ki enstriman w jwe? Ki enstriman w jwe blan? Vyolon, twonpèt, kès. A di pou w ap jwe epi sa w ap filme blan. Non monchè. Fè yon lòt aktivite. A di lè w pa jwe, w ap filme. Non monchè. Enben m pral jere kamera pou ou. Epi m ap ba w yon ti fòmasyon sou li, men fò w aprann li pou w pa tankou ti mesye yo nan lari a k ap filme vay ke vay. Non monchè. Ok blan. Bon, nou rive la nan jaden an. Nou pral kraze kann. Nou pral kraze kann. E PDG a, misye rele Jezikri. Misye se yon bon ti chofè. Nou rive nan jaden an la. Men myèl yo, myèl yo maestro. An nou veye. Sa rele pwa kongo. Ya. Pou moun ki pa janm vin Ayiti, yo pa konnen yo a. Men yo. Ay, bon pwa kongo. Men ni. Pwa kongo ak diri. Pou moun Miami ki pa janm vini yo. M pa ka fè anyen pou nou pou desanm sa. Sa ki dwòl la, nou gen avèk nou le grand maestro Prosper Helio. Prosper Helio, bon bagay nèt. Bon bagay. Tout jaden sa a pou li, men ni. Bagay sa yo se pou. Men myèl yo anba. E pa ze myèl yo fè non. Bon la monchè, mon bon. Ah, vòlè pase sou. Pya vòlè fè wout nan jaden an, mesye. Ayayayayayayayay. Maestro, kòman myèl yo pou yo fè vini ladan? Èske myèl pa konn soti nan sa, apre sa pou ale nan sa? Non. Depi yo gentan kite kote yo ye a, yo stab ladan. Men m pral fè wonnè. Yo pa pèdi non frè. Non pou fè wonnè. Tout konnen, tout konnen sa ki pou yo. Lòt yo pa resevwa. Men se lè youn kouri dèyè yo tout kouri. Adje. Bagay yo anpil. Men ou k mete sa la, oubyen ou met bwat la yo vini ladan. Depi ou mete bwat la ap tou vini ladan. W ap pran yon grenn ou mete. Se ou k mete ladan. Atche nèg, kòman ou fè pou yo mete ladan maestro? Se rèn nan w ap mete enpi tout lòt yo ap vin jwenn. Rèn nan pa menm koulè. Li pi gwo. Men pou yon moun pran tan l ap triye rèn, epi pa pè pou rès yo pa mòde. Mwen depi m vini la may gaye, m ap montre w rèn nan. Li diferan. Ki pye ye? Li pi gwo, li pa menm jan ak lòt yo menm. Anben moun k ap achte pou gade myèl, se rèn nan w achte? Depi l ale, tout lòt yo ale. E sou touye rèn nan. Depi l ale, tout lòt yo ale. E lè w al pran gwo bagay plaka ki fè myèl la, èske rèn nan p ap fache paske li pa jwenn kote pou li lage myèl li, l ap tou sove? Adje. La se dezyèm baraj. Dezyèm jaden. Ok. La pa gen koulèv non. Vòlè te pase. Ase men yo jete sa. Men ni. Ok. Nice tou a. La nou nan bò bannann nan. Oh, yon bèl bannann atè a. Oh my God. Sa bon. Tonbe, tout tonbe. Oh, li te la. Li sot tonbe, men la gen bannann tou. Ay, bon bannann la. Ok. Sa nou wè, koulèv. Bèf anvayi jaden. Se bannann m nan, fò m kòmanse depatchay. Mèt pran ladan vre maestro. Majistra. E bannann nan, wi. Kilè nèg yo yon koulèv? Fò m gade avè nou. M p ap stop kamera. N ap fè ti vlog sa. N ap viv. Sa ye majistra, yon gwo bèf oubyen yon koulèv? Jezikri. Moun yo renmen wè w menn. Pale avè yo non. Di yo, kisa w pral kite pou pèp la menn? Ki konbyen bagay tè sa ka fè? Kisa tè sa ka fè apati de bannann? Manyòk dous. Manyòk, manyòk, menm manyòk, m konnen menm moun yo manje nan bouyon an wi. Sa fè kasav la wi. I gen ki fè kasav. Men sa yo mete nan bouyon li, se li menm ki dous la. Lòt la anmè. Ou di m la. Apre sa, apre, depi ka fè manyòk, i ka fè patat tou, monchè. Wi, patat. Ka fè yanm. Pistach, yanm. Pistach, wi. Yo plante yanm. Men sa e bon tè menn. Men yo di m la se te yon min sab. Yo fin retire sab yo anlè, epi tè yo rete anba, epi yo tou fè jaden. Men mwen lè m ap vin la nan bafon m desann li lè lapli tonbe. Èske dlo pa chita tou? Dlo konn chita men li pa dire. Li pa deranje plant yo? Ou konnen son sab li ye, li pa deranje, li bon okontrè li pi bon pou pase pou bannann nan. Sa w di m la? Paske bannann nan, nou pa janm rale dlo vide ladan l. Ou konnen w sou radyo tele Xavier menm. Ou sou radyo tele Xavier. Fò enfòmasyon yo klè pou moun yo tande. Menm lè n ap lage l an vlog. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, zèb sa yo pouse twò dri. Èske se lapli k tonbe a? Se tè frechè ye. Bagay yo anpil. Men jaden sa pa menm ak sa non. Sa rele lizyè. Sa se pou yon lòt moun. Moun sa pa plante menm non. Ben. Apre sa fanatik yo se ap swete yo bòn fèt, bòn ane. Yeah. 2026. N ap priye Bondye pou peyi a chanje. Ou si peyi ap chanje? Si maestro a, si maestro a majistra, majistra otrou. Otrou ap chanje. Pap gon ti tou labou menm. Epi tout atis yo ap evolye paske ap gen bon ti pwogram festival pou yo. Paske maestro a son atis, bon ti konkou chante. Epi Magno Ben tap tou vin jwe yo tou souvan. Ok. Bon, Jezikri jwenn yon kann. Bèl bonè. Jezikri. Sa w ap di fanatik yo pou bèl kann sa w jwenn nan? W al fè kwa? Y ap wè se travay m ap travay, men jan m patisipe m fè videyo. Non monchè, e travay n ap travay monchè. Se yo rele sa enjenyè. E pa enjenyè, pa fè kòken. Agwonòm. Wi, sa se nèg andeyò, nèg ki konnen jaden trè byen. Konbyen kawo tè ki ka plante 13 kann? Menm si m se yon agwonòm. She go regret it, he go regret it wi boo. Menm si m pa te Blan vre wi blan. Sa se yon kesyon ki pa gen repons. E vre. Kounye a ou vin fè m wont devan fanatik yo. Sa w wè. Ann ay nan chan, ann ay nan chan kann nan. Ti Jezi, vin non. Wè bannann sa, li pa gen anyen non masou. Bannann sa pa gen anyen non. Bon bannann. Pa jete li non. Tout mat sa yo ka tout. Bannann sa kay lakay, pa jete. Wi. M ap depate la, epi m fè bon ti bouyon. Yon ti pye kochon. M pa advantis. Ka manje kochon. E legim sa wi. Kòman yo rele legim sa? Oh! Gon ti chante ki di, zepina. E, e. Ok. Sa yo se zepina. M ap bay pou yon kantite. Blan. Lè w fini n ap pran kantite zepina. Epi bannann sa anba la. Nou pral byen pase. Wi. Demen 31. Jodi a e 30 desanm, m fè ti videyo sa pou nou, pou fen dane a, nou vin nan jaden an, nou di kèt. Nou pral frape zepina a, wè. Men yo, men yo. Zepina fè lapli. Kòman yo bouyi maestro ak legim, krab? Bon, kon lonje legim, zepina. E pa mwen kay fè l. M pa konnen. Bon, nou va eseye nan zepina. Ya. Sa potko bon. Bon ti imaj. Ou la imaj w ap pran. Imaj yo enpòtan. Fanatik yo wè. Bèl bagay. No. Sa byen matite. Sa byen matite mas. Sa cho. Ay. Ti bay. Ti pikan k ap pike m la. Ou gen, ou gen. Ou frape nan je menm. Agou, agou. Kèt.